Oh, degoutan! Pa dat m ap chèche w la non. Monte machin nan non pou w al yon kote avè m. Monte machin nan pou m al avè w kibò, Eliyèz? Lè fini pou papa w ka kenbe m pou l fè chen dechire rad sou mwen ankò? Ki kote m prale a? A bebe, monte machin nan non. Nan yon magazen w pral ansanm avè m wi pou n al chwazi sapen ansanm avèk ab de Nwèl pou m ka fè dekorasyon anndan lakay la. Ann al avè m non. Bon Eliyèz, e bon tan w genyen wi. Dektal ti dwa li menm pi mal li bòkò pou al achte sapen. Nou pa tande Nwèl se pou moun ak kòb li ye. Kounya ti kòb pou nou ta manje se nan sapen nou pral lage l. E byen byen wi. A bebe, monte machin nan non, ann ale non. N ap fin al achte sapen an, epitou nou pral chita nan salon lakay la pou n al gade yon bèl ti fim, Maman j'ai raté l'avion. Rete, anben Eliyèz ou pa fè nouvèl? Ki fim ou di nou pral gade? A degoutan, ou tande byen, Maman j'ai raté l'avion nou pral gade. Aprè sa n ap tou fè lè a pou n ka al nan pwogram echanj dè kado lekòl Peti Demele Ploup Ploup la ap fè a. Misye pral kraze peyi a. Eliyèz ou menm ou gèlè pa sou tè a non. Ou gèlè nan lalin. E nan 2023 pral antre 2024 nou ye la wi. Dat fim ki rele Maman j'ai raté l'avion an pa alamòd ankò. Kounye a se yon kesyon de maman j'ai raté Biden. Ou tande? Se maman j'ai raté Biden. Paske gon pil moun ki an Ayiti yo fil pou yo, yo poko janm ka apwouve. Yo poko janm ka rele yo, kounye a se yon kesyon de maman j'ai raté Biden, nou pa rate vòl, e Biden nou rate. Avèk maman j'ai raté l'avion nan, mwen m pa nan rate avyon, e Biden nou rate. Ah! Ou fè m rayi w wi ti gason sa, ou fè m rayi w, tout sa yo di w se alanvè w vire l. Oh! Elièz e bon tan w genyen tande. Mwen m ale, e monte wè la mwen m ale, ou tèlman fè m pale anpil men m bliye ou fè m bliye di w joyeux Noël. Joyeux Noël tande bebe, bòn ane, n a wè nan pwogram echanj dè kado lekòl Peti Demele plop plop la ap fè a. Bon e Nowèl nan ri Timas, polis nan mouda l. Ala de koze papa. Kounya la, Tonton Nwèl tèlman vin pridan menm vini l pa vle vini. Bon lè peyi a te bon Tonton Nwèl pat janm vini e kounya la bandi pran peyi a Tonton Nwèl tap vini? Kounya la bandi pa tap bay Tonton Nwèl, bandi pa tap bay polis tan non pou bare Tonton Nwèl nan ri Timas. E tande ou tap tande depi Tonton Nwèl debake Ayiti ou tap tande bare Nowèl nan Matisan. Bandi nan mouda l. Bare Nowèl nan ri Vilaj. Bandi nan bouda l. E sa w t ap tande wi. Tèlman bandi yo pa vle kite peyi a mache. W ap gade pou wè la, menm dirijan yo pa vle fete Nowèl. W ap fete yon Nwèl se sou pil fatra w ap mache nan tout peyi a. Ala de pwoblèm papa. Bon, mwen menm m pa nan politik ni m p ap kouri dèyè bandi, sèl sa m ka di, M anvi kite peyi a pou m al fete Nwèl la yon lòt kote. M bouke tande bagay Joyeux Noël sa. Kounye a m anvi tande Merry Christmas, Feliz Navidad, e sa yo m anvi tande mwen menm. M pa ka tande bare Nowèl nan ri Timas la ankò mwen menm. E bonswa tout moun. Kòman nou ye? E nou deja konn non m deja, non pa m se Mèt Claude. E m ap di nou byenvini nan pwogram echanj de kado lekòl Peti Demele Plop Plop ap fè a. Avan nou kòmanse, m ap swete tout moun ki la yon jwaye Nowèl 2023 ak yon bòn e erez ane 2024. Nan lanmou, lapè, sante ak pwosperite. E jan nou konnen nan, pwogram nan pral kòmanse, e se mwen ki ta sipoze prezante pwogram nan, men kòm mwen pa santi m alèz, e mwen deside pou m fè plas avèk Rastafaya. M ap mande pou n bat yon gwo bravo pou Rastafaya ki pral vin prezante pwogram nan pou nou pandan tout sware a. E ankò, m ap swete nou yon jwaye Nowèl ak yon bòn ane. Mèsi. Wagann mayout, wagann tout ti bouk, tout ti femèl. This is very nice, echange de cadeau. Rastafire, bumboclaat, everything smoke. Merry Christmas, anything, insecurity and fatra. Jamaican dada, Haiti bad, company that, not country. Who is a that? The ugly marijuana lover thing. Move up, anything that it is. E ou menm Rastafari avèk tèt nich poul ou a. Fè sa yo ba w fè a tande, ou toujou gon pakèt vye bagay w ap vin di. Yo ba w prezante yon bagay, m wè se afè pa w ap vin di, m wè yon pakèt tenten w ap pede di la. Si w pa ka fè l, monchè met pye w atè epi mwen m ap vin fè l oubyen m chwazi yon lòt moun pou fè l. Mèt Ti Claude, fò poze w e m pa met sekrè w nan lari, ou konprann tchou. On federal ou ye. Poze w. On ti federal, on ti chadwèl pou ou panse ou ka vin kraze pwogram nan la? M ap prezante pwogram mwen nan fason pa m, ou te vle m prezante l menm jan avè w ras. M ka met sekò nan lari, m w ap vin di moun yo ebyen ou pa santi w byen, m ka met sekò nan lari ras.